tèt ou klòch. Enfòmasyon. Kòm mwen di n, gen de spekilasyon ki te konn fèt sou sa. Men nou menm Maten Deba, apati de jodi sa a, lendi 31 out 2020, m ta renmen chak grenn Ayisyen met nan tèt yo ke l'étendue du territoire d'Haïti, li pa 27 500 kilomèt kare ankò. M vle ke nou antann nou sou sa. Paske Dominiken pran on pati nan tè ayisyen yo sou fwontyè la. Madam, mesye, yè, pandan la matinée, Josué et moi, nous avions pris la décision donc de nous rendre sur la frontière par Belladère pou n al gade. E nou pase Mibalè, nou monte, nou fon kanpe Laskawobas, nou monte, nou kontinye, nou rive Beladè. Alò se sa nou menm nou fè nan Maten Deba. Nou toujou al gade peyi a. Se tankou se yon flann. Dayè nou te amize n pratikman donk sou tout lawout, bagay sa yo. Pè maten nan tout m te rele w, donk m pa jwenn ou. Nou t ap fè yon sèl wout la. Mwen pran yon chòk. Josué avè m nou pran yon chòk pou m gade Dominiken. Sa m ap di a madanm mesye, se pa kòmsi m te ka di w ke Dominikani pran tè Ayiti epi se nan yon raje oubyen se nan yon seksyon kominal yo pran tè a non. Lè m di pran tè, sa vle di kisa? Dominikani trase yon perimèt. E perimèt sa ke l trase a, selon sa m t ap gade a, li prèske a 1000, 2000 oubyen 3000 kawo de tè. Sa di prèske, e menm plis, li ka menm plis ke 7000 kilomèt kare. Li anpil. Li anpil! Se ankò se yon lòt peyi. Sa ki pi di a, Dominiken monte yon miray, gon miray ki konstwi, ki fè tout perimèt ke w ap gade à perte de vue, ou pa ka wè ankò. Dominikani monte yon miray byen wo avèk barbele. Madam, mesye, se sa fè maten an mwen di nou ke m ta swete ke chak grenn Ayisyen met nan tèt nou ke apati de jodi a fò nou dakò ke l'étendue du territoire d'Haïti li pa 27 500 kilomèt ankò, kare ankò. Miray sa a ke la Repiblik Dominikèn monte a, e fòk mwen di n ke li egzakteman kole avèk wout nasyonal la. E di pandan w kanpe sou wout la, swa asfalt la pèmèt la tout. E la on di yo pa t pase. Epi ou ka manyen miray la. Se kòmsi m te ka di w ke se pa favè ki fè ke Dominiken pa mete miray la sou wout la menm, oubyen li pa pran l, li pa fè wout la antre anndan l. Sa ki pi di a, lin elektrik ki kondwi kouran de Beladè pou rive Laskawobas, li fè pati anndan kloti a. Sa vle di ke li pa sou teritwa Ayiti. Si ou gon pwoblèm la, ou pa ka al ladan l. Donk si kouran sa gon pwoblèm, Ayisyen pa ka al ladan l. Sa grav wi. Madam, mesye! Madam, mesye! La n ap pale de yon peyi lib e endepandan wi. Pierre Martin Datout. Pou miray sa ke m wè Dominiken konstwi, pou mwen menm li pran Dominiken minimòm antre 6 mwa a 1 an. Sa vle di kisa? Sa vle di ke si gon miray ki konstwi, ki pran tout tan sa a, ebyen madam, ekoute, sa k pase la a? Li pa ka fèt à l'insu de l'État haïtien. Li pa ka fèt à l'insu de l'État haïtien. Donk tè sa ke Dominiken pran an, li pran l avèk konsantman du gouvernement haïtien, avèk konsantman de l'État haïtien. Nou klè sou li. Non, ou ka avanse l konsa paske majistra te pale. Li di tout ekri l ekri enteryè. Non, m pa ka konprann sa. Yo pa okipe l. Majistra Beladè a. Renaldo Brunet alepòk. Wi, majistra Beladè a. Mwen m pa konprann sa. Majistra Beladè a tout entèvansyon l fè, tout ekri l ekri. Amos Dubois manke mouri nan bagay sa. Paske sa k rive mesye. Tolbert Alexis bouke pale sou kesyon sa. Sa k rive mesye, nèg yo ap dirije Pòtoprens. Se pa posib. Se Pòtoprens paske nèg la rete nan yon biwo. L ap pran friz epi li konnen peyi Dayiti se Pòtoprens lan sèlman. Sa pa di l anyen. Alò ou te wè w di l majistra a non sèlman l fè yon pakèt entèvansyon nan radyo sou bagay lan, li ekri yo sou dosye an. Vwala ke bagay lan fèt yo pa janm fè okenn entèvansyon. Se pa posib. Ekoute madanm mesye, pou w pran san w. E yo pran la tout ti, avèk tout ti bèt, tout koch, alò tout kabrit, bèf, tout ti kay peyizan yo, yo pran la tout wi. Yo mete peyizan yo deyò, epi yo kite kay yo nan espas la. Bèt yo. Kounye a tout bèf, tout bèt kochon ki te nan espas la, tout rete pou Dominiken. Mentnan pou monte yon miray, madam, mesye, miray sa ke Dominikani konstwi a, pou mwen menm li konstwi l antre 6 mwa a 1 an. Pa janm gon okenn entèvansyon d'aucune autorité haïtienne. Epi n di n se chèf. Ok, sou kesyon sa. Nan moman n ap pale a, se ke Ayiti pa gen tè sa ankò. Chèf ki bò. Donk retire nan tèt nou ke nou se, nou gon teritwa de 27 500 kilomèt kare. E menm sa n ap pale a la, li pwodui la Malpas. Dominiken pran yon pakèt tè la nan Malpas. De tanzantan. Ankò? Ok? Wi, de tanzantan. La nan Malpas. De tanzantan. De tanzantan. Sa vle di ke An nou retire ke Ayiti, jodi a gon etandi teritoryal de 27 500 kilomèt kare. Pa gen bagay konsa. Yo pral pran Ansapit, wi. Yo pral Ansapit la. Ou wè prezidan dominiken al dòmi Ansapit, bay, li pral travay nan vil la, li pral grandi vil la, li pral met tout bagay sesi sela. Yo pral pran ankò. Yo pral pran. Ah, yo pral pran ankò. Sa vle di, madanm, mesye. Li pral met imigrasyon ranfòse. Non, men ekoute, men y ap fini, y ap fini pa pran l nèt, y ap fini pa pran l nèt, paske. Y ap fini pa pran l nèt. Toutan, ok, toutan Pòtoprens poko touche, nèg yo poko touche. Yo poko touche. Li poko touche paske se Pòtoprens nèg yo ap dirije. Se Pòtoprens nèg yo ap dirije. Y ap pran l moso pa moso. Josue, ban m Y ap pran l moso pa moso. Finalman. Josue, mwen si ou konn sa yo rele dirije. Èske se vre sa w di a, se Pòtoprens nèg yo ap dirije? Pòtoprens nèg, bon, non, Pòtoprens nèg yo ye. Ah, wi, bèl kesyon. Non, bèl kesyon. Wi, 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 mwen si ou konn sa yo rele dirije. M dakò, m dakò. M dakò. Èske w si se Pòtoprens nèg yo ap dirije? Non, m dakò, non, non. Mèt Dorval te di l, peyi an p ap dirije. Anvan l te di. Ni administre. Ok. Li p ap administre, li p ap dirije. Ok. M espere ke nou pran nòt. Ok, nou pa genyen 27 500 kilomèt kare ankò kòm etandi teritoryal. Donk sa k te ekri nan jewografi a, mete sou kote. Non, non, efase sa, efase sa, efase. Ok? M pa konnen si nou pral remezire li. E prezidan renmen repete bagay sa, fò l sispann di l tou. A wi, a wi. Fò prezidan sispann di l. Nou pa genyen 27 700, 27 500 kilomèt kare ankò kòm etandi teritoryal. Ok? Repete, pa repete betiz sa. Nou pa gen sa ankò. Nou gon kote. Ok, nou gon kote la, m pa konn konbyen li ye. Mentnan, si nou, si n ap remezire l pou nou, n a remezire l pou nou konn konbyen li ye. Men nan moman n ap pale a la, madanm, mesye, nou menm nan Maten Deba, nou konfime l, e nou konfime sa pou jodi, lendi 31 out 2020 an, nou pa genyen 27 500 kilomèt kare ankò kòm etandi teritoryal. Mentnan, a kiyès, a kiyès ou adrese oubyen a ki ekip ou adrese? Le ministre de l'Intérieur. Lè w pale konsa. Le président de la République, li pa lòt bagay. Président de la République et le ministre de l'Intérieur. Le président de la République. Li pa lòt bagay. Paske fòk ou si. E si te gen palman, ou te ka petèt enplike palman tou. Non, men li te ladan, palman te la. Li te la. Sa, oh, oh, sa, lè yo kòmanse pran nan palman te la, wi. Bon, mesye, pou enfòmasyon nou. Non, palman te la, monchè. Bon, mesye, pou enfòmasyon nou. Palman pa t la, m di w. La République dominicaine, a chak palman ki pase, yo envite depite, yo prepare kay pou yo, yo prepare espas pou yo, pou resevwa yo, e yo anfème kay pou yo, pou jere yo. Sa di m nan. Ah wi. M pa konprann Esaü. Pou enfòmasyon nou, la République dominicaine, chak fwa palman pral antre, kèlkeswa lejislati lan, gen de depite enfliyan, senatè, depite, nèg yo anfème kay pou yo, yo ba yo lajan pou ka jere. M pa konn kisa. Yo kòb yo. Ok, bon. M anvi di pou Kibi, men. Ok, bon, ann ale, an nou antre nan manman kesyon an, madanm, mesye.